Sa ka veye machann nan rele m. M jwenn detanzantan, monchè. Apre sa, ou gen lajan nan men w? M genyen, bebe, pa enkyete w. Sa fè m mal anpil. Ou konnen Santiago pa gen travay, m oblije. Men n ap pale souvan, tande. Dakò, cheri. Ok. Kay pou mwen. Bondye. Ay. Pran telefòn mwen. Kiyès m ta rele la? Nadia, Nadia pap vini. Ban m rele Jiji. May Jiji, sa k cho la cheri? A m poze, m lakay la la wi. Sa w fè la? Ya, m lakay la pou kò m. Non, l al nan sid. Bon, mwen ki sot mennen ale la. Sa w fè, w vini? Manman lakay la? A ben, ou pa wè l vini, cheri. Ya, ou mèt pran bit la, m ap peye, cheri. Bon, mwen k di w, mwen k di w pran y. Ya, m ap tann ou kounya la. Ou pral benyen? Dakò, m ap tann ou. Ya, tchaw. Oh Bondye, kot mwen mòt la? Epa nèg yo gentan lage feyton an. Oh, e medam, e medam m yo nan feyton sa. Ay. Dat sa vye a. Ah cheri, ou konnen fò m prepare m, fò m te fè m bèl pou m vini. Chita wi. Chita non cheri. Oh, m te sonje w la cheri. Pa pase m non, sa fè lontan wi. Cheve a bèl wi cheri. Mèsi. Ou tèlman pa wè m lontan. Cheri, pa menm konnen si m chanje look menm. Wouch. Pa malè cheri. Alèz ou, alèz ou, mèt alèz ou la. E pou di. Madanm nan ale nan sid, ou mèt pran kay la pou. E mwen yo a madanm m ye tou, w ap di madanm ale nan sid la. Non, se mennaj mwen li ye. Oh, ok. Apre sa, kòman lekòl la? Ah, tout bagay anfòm wi, e pou ou menm? Mwen anfòm, travay la k ap fatige m. M ap kite. E kòman sa ye ak madanm nan menm? Ah, fatigan. Madanm sa tout jounen pale anpil nan tèt anm byen. Se toujou konsa. Fatige. Madanm yo toujou fatigan pou nou men nou pa janm kite. Pa vre? Non, m pa bay sa vag de paske m pa mande w mari w non. Men m pa gen mari. Non, men m pa mande w pou bay sa tou. Men se ou k mari m. Se ou k mari m, ou oblije mande m pou mari. Ya, men si nou la ann jere sa ki konsène nou de a. Dakò? Ok. Mèsi. Ou menm tou m wè w vin pi anfòm. Ou konnen. Nan chak tekto. M ap fè gwo nèg pou ou. Pou mwen? Pou nou? Tann, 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 genlè madanm. Li menm, li menm. Hey, e wap tounen. Sa k pase? On bagay m bliye ki fè m tounen la. Oh, ki demwazèl sa? Sa e sèvant lan wi. Ah, ok. Twòp travay nan kay la, mwen twòp travay nan kay la pou ou sèl. Ah, mèsi cheri. Oh, oh, oh. Ou di m on sèvant? Men wi. On sèvant, gad longè zong sèvant lan. Men li poko vin travay men. Epi tou sou non peyi etranje m pa ka mache nenpòt ki jan. Kòman w fè pandan m al nan sid, anfèt, m ta pral nan sid, epi e lè sa w pot sèvant lan? E la m te vle rive avè w. M te jis vle ba w yon sipriz. Byen dekontrè, m te vle ou vin jwenn rad yo lave la, tout bagay lave, tout bagay pou pase m konnen w al travay, ou pa t ap ka vini, ou te jwenn rad yo sal. Apre sa, sa n ap fè bè? Di m sa n ap fè. Oh! Chérie, ma chérie bienvenue m tèlman gen koze m fè anndan kay sa la, èske wap ka kòmanse jodi a? Mwen kwè te vini, m pa kwè te vini te kòmanse jodi a non. Non cheri, oh non, on sèvant ou pote pou mwen fò l kòmanse. Okontrè, wè plen veso sal nan kwizin nan. Si w te ka kòmanse pa la, l t ap pi bon. Ann ale, m pral montre w kwizin nan. Wi cheri, ti cheri. Ou mèt antre, m ba w devan. Sa e. Men kwizin nan. Wi. Men tout sa yo la cheri a. Bay. Ah, bon m di w, m pa vle pou w sal rad ou. M gon ti bagay m pral chache pou ou, tann mwen. Kyèt, nan ki kaka Jacob mete m la? Èske Jacob wè m te ka fè sèvant li? Ki kaka sa? Tonnè kraze m si li pa vin retire m la m ap gaye sou li nan kay la. M pral lave veso mwen menm Jiji, m pral lave veso. Oh, e w ap pale pou kò w. Non, gade m ap gade kòman. Men ni m pa vle pou w sal rad ou. Mèsi madanm. Bon m mare pou w, m ap rann ou sèvis. Ban mwen tire sa yo paske m pa ka fè travay la. Adje, Jacob ou bon gason wi. Li renmen w anpil wi. Si l pa t renmen m li pa t ap pote w. Oh mezanmi, sèl mwen nan kay sa la m pa gen tan. Tout veso sal. Bon, bon, bon. Men. Men madam, kòm m ap la, m panse m te ka fini avèk sa yo, apre sa demen si m ta kontinye, kòm m wè l gentan ta. Non, non cheri, se entrevista w ap pase la pou m wè si w ka lave. Paske w konnen gen jèn fi ki pa konn lave veso byen. Ou konprann sa m di w lan? Bye. Antoulèka, m ap, m ta, m al nan chanm mwen an, paske m gen kèk bagay anndan chanm mwen an. Pou m al kòmanse prepare pou kòmanse fè kèk ti travay, ou tande? Dakò. Epi pa bliye pou pase mòp la, siye tab la. Sou, epi w ap pran anba bagay la w ap jwenn yon pay de fè pou foubi kèk chodyè pou mwen, paske depi lòt jou m pa t ka foubi yo, tande? Ya, ok. Ya. Kisa mwen pou m pran la, mesye? Chak w ap peye m sa two chè. Mwen menm te ka, chak mwen te ka fè sèvant li. E men fanm nan, men chak pil fanm, yon bèl fanm, yon bèl sexy tankou mwen te ka fè sèvant li. Men mèt tann l ap jwenn demen, l ap jwenn sèvant. Fout gate tout dlo sa m monte bil la nan bouda l. An palan de sa madam, kote pou m mete rad m te pase yo? An, ou mèt mete yo nan chanm mwen an. Yo byen pase? Wi. Ebyen ok. Bagay sa menm tèlman lou Jezi. Sa wi pou rive w la wap mache kay nèg moun pran kou leson papa. Te gen 2 valiz sou chèz yo retire yo mwen silvouplè. Kote pou m mete yo? E mete yo nan chanm nan paske e valiz travay yo ye. M tande sèvant. E sèvant, e te sèvant. Ap jere, gade menm twalèt la m pral fè l lave. Yo pran m pou egare. Humm. Bon, twalèt m poko gen la fè m pa di l vin siye dèyè m. Humm. Men lave m. Kounye l pa Adje. Jacob panse m al travay nan sid. M te sispèk. Humm, men longè zong fi a m tande sèvant. Ok. Men kisa? Ban m di w, ban m Èske w di m ak sèvant ni ou ni gwo vach ou an? Kisa w pral di m? Degaje w demaske m la, apresa m ap gaye sou ou la. Si w fè konsa, lavi m an danje, lavi m an danje. Lavi w an danje, lavi w an danje, ou konnen m pa pè zen. Fanm ou a mwen, genlè. Please, babe, please, please, chérie, please. Kisa? Kisa? Pa fè sa, M fin avè w, m fin avè w, demaske m la, se sa m bezwen. Demaske m. Ban m pale avè w. Tande mwen, chérie. Kisa, kisa m pral di w? Kisa? Kisa? Ah, ou pa bezwen gade wè nou rete jan nou te ye a. Rete jan, m te gentan konnen, m te gentan konnen e pa t yon sèvant. Men longè zong fi. Eh, eh, eh! Lakay mwen ye wi. Pe la. Mwen avan m pral, avan m ap kòmanse. Ban m pale avè w, ban m pale avè w, bebe.